Oh! Oh my God! Ki rele m, monchè, pim, misye ap di m, ki kaka misye ap di m, ki kaka misye ap di m poze m la, ki kaka misye ap di m poze m la. E lakay ou m al manje pen an? E lakay ou m ta mande? Ou ta byen manje tou men. Non, mwen menm ta manje pen nan lari a la, w ap dechire yon pen konsa monchè. E wè mwen sa m ta fè w la, m ap vin detounen m nan zafè, m ap manje afè m. Ou genlè gen dan nan gòj monchè. Ta manje. Jan w ap manje pen sa la. Monchè. E pa konsa w pa ka dechire yon pen nan lari a monchè. A monchè. E mwen mwen sa m ta fè w wi. E mwen mwen sa m ta fè w wi. Men m pral pale, m pral pale tonton Kiba pou ou. Pa gen pwoblèm. M dèyè wè. Genlè menm ti non an pa la. Fi a genlè pa la. E jan m ap gade a la. Menm kay la. Menm travay li genlè pa fè la. Bon kote ti non an genlè deyò tou wi. Ti Vivi! Gade yon aksyon. Ti Vivi! Wi papa. Gade yon aksyon mezanmi. Alò pou la pou kite m ap rele w tout rele sa. Ou fin granmoun menm ti chen sa ap kouri anba mwen. Fin granmoun. Ka chita byen. Bon kote l t ale la bon li menm? Moustapha. Kòman w ye konsa nan kay la la? Kòman m ye papa? Depi m maten w sòti ou pa janm vin la, m gentan fè tout bagay la. Men kote sa w fè nan kay la la? E pa kounye a w vin la, ou gentan bezwen manje? E tifi a moute sou mwen. Papa kòman pou m te pale avè w? Sa vle di poutèt ou wè m fin granmoun la, pou w ap pale avè m konsa? Pa w pa granmoun? Mezanmi o. M redi mete w lekòl, leve douvanjou, pou se konsa pou m pale avè w. Papa kòman m pale avè w? Di m. Di m kòman m pale avè w m pa sipoze pale avè w. Kounye a la m redi avè w. M redi avè w. Solveig, granmoun sa ou pa janm pale yon pawòl anpil. Men kòman w vin ye nan kay la menm konsa? E kòman m ye pa? Kote lòt ti nwa menm? Kote la mwen? M pa konn, depi m maten m vin la, m pa jwenn ni ou ni li menm. M pa konn kote l ale. Bon bay m aksyon. Sa vle di poutèt nou fin granmoun, nou vle pran kay la nan men nou. Pa vre? Ooh! Pa vre? Papa, ou renmen pale twòp. E pa pale twòp, mezanmi. So guys, ban m monte, paske m wè w pa gen anyen w ap di. Rete, rete. Pa di m la? Kisa m di w la? A pa di m so gaz? Kounye a, ki lang w ap pale avè m la? Papa angle li ye, se yon mo li ye. Trè byen. Kounye a w pran m pou egare. Kòman egare a papa? Ou panse m pa konprann sa w di a? Ou pral ban m yon sòl pou w vide gaz sou mwen. Papa se pa sa m di w. Mwen di w so guys, se yon mo angle li ye papa. Se pa di, mezanmi e pa granmoun. Kounye a w pran m pou egare paske m fin granmoun. Non, m gen ti nive m nan anlè a. Fò m ta al kote li pou m mande l sa so gaz la siyifi. Men anpil granmoun. Papa se pa sa m di w. Son kesyon de so gaz. Papa son mo li ye. Ou pral vide m atè pou mete gaz sou mwen. Poukisa w pa pale anpil? Bon reyaksyon. Men kòman timoun yo ye la. Ton Tiba, kòman w ye? Pitit gason mwen. Kòman w ye menm? Nou la, Ton Tiba. Wi. Ton Tiba, e pote, e plenn m vin pale w pou pitit gason w lan, ki rele Laponyèt la. Pou Laponyèt? Ton Tiba, m ap manje yon ti pen sou plas lòt dèyè a. M chita, m ap manje ti pen. Kisa w konn Laponyèt vin di m? Kisa Laponyèt fè w? Laponyèt vin di m, èske m gen dan nan bò? Èske se krabè Laponyèt mwen ye? Hein, Ton Tiba. Ton Tiba, si Laponyèt pa pitit ou l te ye, Ton Tiba. M t ap, m t ap, m t ap. Hein, Ton Tiba. E paske m konnen Ton Tiba e pitit ou l ye ki fè m pa fè l sa m konnen m konnen an. An men Ton Tiba, m ale wi. Pa prete, plent m te pote pou Laponyèt, m ale. M ale. Gade yon aksyon. Laponyèt genlè vin pou l touye m. M bat Laponyèt la maten. M bat li aprè midi. M bat li midi. Tout bat m ap bat Laponyèt la, l pa janm vle rete. Mezanmi. Men lòt la vin di m wi, so gaz. Sa vle di, l ap vide m atè, l ap leve li frape m atè. Lè fini l vide gaz sou mwen. Fò m konnen kisa m ap fè, genlè kote ti nò a pou m ale. Bon, men Laponyèt la ankò vin ban m pwoblèm. Genlè kot ti nò a pou m ale, pou m ka konnen sa. Bon, li vin pran m regal. M ap sòti menm di l m p ap di l kote m prale. Paske m ap sòti. Fò m ale kot ti nò a pou m ka konn kisa sa sinifye. Paske pou l di m so gaz. Mezanmi, bon, gad yon aksyon. Gad yon aksyon. Yo, monchè, ou konnen m p ap ba w manti, men, e m ap fè tout posiblite pou m tcheke w la pita, paske, e annik m ap prepare m nan bòlè. Ok, man. Antouka, e n ap pale, man, n ap pale. M ap ba w bri. Respè, frè m. Yeah. Kiyès sa? Se Ton Tiba. Oh, Ton Tiba? Ton Tiba, wi. Konbyen moun sa vin fè bagay la maten sa? Se mwen menm. Oh, pitit. Kòman sa ye, granmoun? Pitit gason mwen. Nou la, tonton. Bon, nou fin granmoun nèt. Se sa. Men kòman w santi kò a menm? Bon nèg la, tonton. Nou anfòm. Mezanmi, bon, mwen vin kote w la. Ou konnen kò granmoun nan pa fin bon. Tonton, nan moman an pa lè pou w ap mache non. Non, sa vle di, mwen vin kote ou la. Chita non, chita non. Mwen vin kote ou la, fò m fè yon ti chita wi. Mwen vin kote ou la, se yon bagay mwen vin divine avèk ou. Sa k pase tonton? Se yon bagay mwen vin divine avèk ou paske m konnen se pitit mwen ye. Ou p ap ban mwen manti. E sa vle di, m konnen se pitit mwen ye. Sou kisa ou vin la? Ou pa ka ban mwen manti. M konnen pitit mwen ye. Dakò tonton. Lòtrejou m ap pale a ti pitit fi m nan. Ti Fifi? Ti Fifi. Ok. Men li di m yon bagay, m pa konprann. Sa l di w, tonton? Men sa m panse a, se sa l vle di m. Li di m konsa, so gaz. So gaz. Sa vle di, li pral vide m atè, l ban m yon so, epi l ap vide gaz sou mwen. Pitit gason m. Non, tonton, se pa vre. M konnen w p ap ban m manti, ou ka divine sa pou mwen. Èske w konnen mwen m fin, ou fini lekòl ou, mwen menm m fin granmoun, m pa fin konprann tout bagay yo nèt. Tonton, jan m te ka di w, so gaz la, li pa yon bagay ki grav. Pitit gason mwen, w ap ban m manti. Non, m p ap ba w manti. Di mwen si se kay la pou m kite pou li, pou m ka kite kay la, paske depi w tande l pale so gaz la, lè leve l pral leve m atè pitit mwen, li ban m, li frape m atè pou l met gaz sou mwen wi. Tonton, se pa vre. Enben, ou genlè pa renmen tonton w. Tande non, e so gaz la se yon tip de mo anglè. Ou konn jenerasyon kounye a se yon lòt bagay, ok. Se ke ou kòmanse granmoun, fòk ou pa bay tèt ou pwoblèm. Pitit gason mwen, ou genlè ap ban m manti wi. Non, tonton. Genlè se kay la pou m kite pou yo. Ou pa bezwen kite kay la. So gaz la pa anyen. E aktyèlman la, demwazèl kounye a yo se yon lòt bagay. Ok, se pa nan tan w nan. E tou lè de k ap ban m pwoblèm. Sa k pase? Ni laponyèt tou. Laponyèt nan fè dezòd? Laponyèt ap bay granmoun yo pwoblèm, pitit mwen. M bat laponyèt maten. M bat li aprè midi. M bat li midi. Li pa janm ka rete non, pitit gason mwen. Men, genlè m prale paske pitit gason mwen. Genlè se kay la pou m kite paske depi w tande li di mwen so gaz la, li pral leve m, li frape m atè pou l vide gaz sou mwen, pitit. Se pa vre, tonton, ok. Sa se yon ti bagay ki trè senp. Okontrè, m panse ou kapab blanmen l. Pale avè l, ok? Ti gason. E, ou konnen m pa t ap ba w manti. Bon, vin ban m yon ti men. Vin ede m. Tonton, m pa gen anyen pou m ofri w, non. Ouvè pòt la. Bon, nou pa gen pwoblèm, pitit mwen. Ou manje deja, tonton? M manje, pitit mwen, m manje. Sa vle di ou konnen granmoun nan, granmoun nan fini nèt, li fin pran. Men pitit gason mwen. Tonton, kenbe sa nan men w. W a pran pen deyò a, ok? Bon, pitit gason mwen. Kenbe sa nan men w. Ou pa bezwen pran mwen. Ban mwen gwòsè kòb sa non, pitit. Ale non, tonton. Bon, enben, lè m rive, m prale. Tonton, m gon moun m pral kote l. E m oblije pa ka al depoze w. Non, ou pa gen pwoblèm, pitit mwen. Men pa bay tèt ou pwoblèm, so gaz la pa anyen. Non, m prale, m prale, m kale, m ka al pran ti bagay mwen yo, m met kò m dèyè ou a. Paske so gaz la, pitit mwen, li ban m pwoblèm. Tonton, pa kite kay la non. Li ban m pwoblèm. Li ban m pwoblèm, pitit mwen. Mezanmi, m fin granmoun nèt, se vre. Men l di m so gaz li pral vide mwen atè. Non tonton, non tonton. Ale, ok. Dakò, kenbe fèm. Ale, pitit gason. Adje. Ou konn lepè a fou.